Bonjou, bonswa tout moun. Nou trè kontan jodi a pou nou pote pou ou yon nouvo videyo. Jodi a nou pral pale de kolektif yo. Jan n toujou di l, chak videyo n ap gen pou nou pote pou ou, se yon fason pou nou kapab aprann ou plis bagay ki konsène slam ayisyen an. Jodi a nou pral pale de kolektif yo, sa ki te reprezante yon sèten tan pilye mouvman slam nan. Slam se yon tandans ki ateri nan peyi a depi nan ane 2006 yo. Menm jan avèk tout lòt tankou konpa, rap, pou n site sa yo sèlman. Veritab chwal batay yo se te gwoup yo, se te yon team. Nan konpa, yo rele ansanm sa djaz, nan rap, yo ba yo plizyè non, tankou kleng, kou, klik, geng, elatriye. Men, nan slam nan, yo pote non kolektif. Jeneralman nan kolektif la, w ap toujou jwenn 2 slamè, 3 slamè, petèt yon chantè oubyen yon chantez. Chantè lan kapab konn jwe gita, oudimwens yo gen yon moun espesyalman ki nan kolektif la ki pou jwe pou yo. Oudimwens, gwoup la kapab gen yon non kèlkonk epi yo ajoute slam dèyè l pou idantifye yo. Sa se te orijinalite a. Fòk nou di tou, kolektif yo se te fòs slam nan. E nou kapab di disparisyon divès ladan yo ralanti vrèman nan emansipasyon slam nan nan peyi a. Anben, nan videyo jodi a, nou pral wè ansanm 10 kolektif ki te kapab pouse slam nan pi lwen. Avan nou kòmanse, pa janm bliye fòmil la. Ou prale sou chanèl lan, w ap abòne. Nou pati! Nou seleksyone pou ou 10 kolektif ki make slam ayisyen an. Ou pa ka di w se slamè, fanatik pou pa konnen 10 kolektif sa yo. Oudimwens pou 10 kolektif sa yo pa make w nan yon fason oubyen yon lòt. Dizyèm, kolektif SLB. Yo ta pral fonde yon 18 desanm 2015. Li gen ladan l Bendji Magik, Sen Sèvo, Elbens Patriyòt. Yo ta pral soti plizyè pwojè. Desanm 2016, 1 an aprè yo ta pral fonde, yo ta pral soti premye odyo yo, Viv nan yon rèv. Aprè sa, yo ta pral soti yon gwo pwojè ki se yon EP ki gen ladan l 4 mòso. Ladan l, Nou Eslam, Pa t sousi, Alanvè, nan yon kolaborasyon avèk Slam R, san bliye On est Noir. Kolektif Talantisim. Kolektif la ta pral pran nesans nan lane 2014. Li gen ladan l Grinch, Nèg, Black Delve. Otreman di, GNB. Men tou, yo konn akonpanye avèk yon chantez ki se Nephtalie. Yo te vrèman aktif sitou nan lane 2016, kote chak madi yo te konn ap jwe nan Monchiz. Kesyon n ap poze, ki kote kolektif la fè? Nou pa konnen repons lan. Men sa ki sèten sè ke gen youn nan manm yo ki se Grinch, kounye a la misye se yon gwo tonton rapè. Mezon Blanch Slam, gwoup sa ta pral fonde 2 out 2014. Li gen ladan l Maître G, Kò Sante, JS avèk Le Petit. An 2017, yo ta pral siyen premye demo yo, Si Laktris. Kesyon m ap poze tèt mwen, kisa mezon an te manke? Malgre talan, pwodui yo te toujou enteresan, men yo pa t janm kapab rive nan somè a vrèman. San mank, y ap stil rete youn nan tou meyè kolektif ke slam nan li menm li janm genyen. Aprè kèk tan silans, 8 mas 2021, yo te pote yon tèks ki te titre Ou anfòm. SOS Kolektif. Aprè Slam Karayib 2018, nan lane 2019, kolektif sa li ta pral pran nesans. Se yon All Stars, si nou kapab prete non sa. Li gen ladan l chanpyon Slam Karayib la, Makinder, dezyèm nan, Minuscule, san bliye yon gwo potorik gason ki se Malcolm. Se vrèman yon bèl istwa. Malgre plizyè pwomès, plizyè anons, jiskaprezan yo pa janm soti yon tèks. Vi avèk sa 3 mesye sa yo reprezante, piblik lan still an atant. Twa kò yon nanm. Ide a vini avèk NLM. Yo trè trè diferan konpare avèk tout lòt kolektif yo, nan mòd fonksyonman yo, nan sa yo te vle pwopoze ansanm avèk piblik la. Twa moun ki te fè pati de li yo, se te NLM, Losty Parolier epi Kimi 98. Anpil moun ta pral konnen yo vrèman, se te an 2020, lè yo ta pral soti premye tèks yo a. Yo te pwomèt yon demo, men jiskaprezan demo an li poko janm pran lari. N espere mesye yo, yo ap travay arachpye pou kapab bay moun yo sa yo te pwomèt la. Mozanmo. Mozanmo se youn nan kolektif ki pi ansyen nan koze slam isit ann Ayiti. Li gen ladan l Kalanbourik, Gama epi Ricardo. Pou nou pale de Kalanbourik apa, fòk nou di se youn nan eslamè ki kontribiye nan sa slam nan li menm li ye jodi a. Mozanmo, dènye tan sa yo, yo manke pwodui, yo manke fè sèn, an reyalite yo la. Kolektif la l pa kraze. Nou swete ane k ap vini la, yo pi aktif. Les Haut-Parleurs, non sa di w anpil bagay. Se yon kolektif ki te gen ladan l Opak ak Islam. Se youn nan pi gwo kolektif ke slam nan ap janm konnen. Malerezman pou slam, kolektif sa, li pa egziste ankò. Si n ap teni kont de Opak ki fè wout envès lan, misye li pa slam ankò, se rap li rap kounya, epi Islam li menm ki kontinye chimen l pou kont li. Men, yo te soti yon tèks ki se En colère. Se la anpil moun ta pral apresye de slamè sa yo alepòk. Se youn nan klasik tou nan koze slam ayisyen an. San dout, kolektif sa, li make slam ayisyen an. MDR, Mort de Rime. Kolektif sa te gen ladan l Kondane, LFD, Malad. Twa gwo non, twa lejann nan koze slam ayisyen an. Se yon kolektif ki te trè trè diferan nan stil yo, nan sa yo te konn ap pwopoze gran piblik lan. Nou kapab site de tèks ki te fè anpil siksè, Mòso e san bliye Twa pouvwa, twa lèt. Malerezman, kolektif sa yo sispann pwodui, yo sispann egziste, piske nou pa janm tande pale de kolektif sa ankò. Malgre twa manm yo, yo still la e aktif nan sa ki gen a wè avèk slam. Kawadis Slam. Kawadis Slam se youn nan kolektif ki pi popilè isit ann Ayiti, avèk Titis Kayman, Wawa e Kalangou. Depi aprè depa Wawa pou l ale an Repiblik Dominikèn, kolektif la te tou rete bèbè. Malgre plizyè tantativ, Lekezou, ansanm avèk Isit Gen Komedi Vre, men pa t janm gen yon konstans nan kolektif sa. Nan pèfòmans, yo pa t prezan vrèman, yo pa t kapab repete sa yo te konn fè oparavan yo. Donk, Kawadis Slam se vrèman youn nan kolektif ki make slam ayisyen an. E nou menm, nou vrèman ta swete kolektif sa, li tounen nòmalman pou kapab fè plezi avèk moun ki renmen slam. Yo genyen plizyè siksè nan tèks yo. Nou kapab site Piga w Lase, ki a tout videyo. Nou kapab pale egalman de Bèl Ti Blag, Geto Sistèm Sou 7, pou n site sa yo sèlman. Anfen, Kawadi ap rete yon ikon. HD Senfoni. Li te gen ladan l Cheloplèp Mizik, Slamuel, ansanm avèk yon trè gran chantè ki se Jetse. San dout, se petèt pi gwo kolektif slam ayisyen ap janm konnen. HD Senfoni se youn nan kolektif ki te prèske jwe nan tout rakwen peyi a e yo te vrèman vann slam nan nan fason pa yo. Si jodi a anpil moun kapab konsome slam, youn nan kolektif ki te pouse moun yo renmen tandans sa. Depi aprè Chelo ta pral kite kolektif la, se la HD Senfoni ta pral kòmanse tonbe an deklen. Malgre Slamuel te eseye kenbe, te anonse yon seri, li te menm lage yon tèks ki se Same Old Shit, men sa pa t kontinye. Èske definitivman nou p ap janm jwenn HD Senfoni ankò? Nou pa konnen. Men, ou menm, mwen menm, li menm ki renmen slam, de bra nou ouvè, n ap ret tann retou HD Senfoni. Si n ap pale de klasik, si n ap pale de tèks ki te fè anpil moun plezi, nou pa ka pa site Paradi Twopikal. Yon bèl tèks, yon bèl videyo e slamè yo, yo te à la hauteur. HD Senfoni se yon mèvèy, yo make slam ayisyen an. Se la videyo a ap kaba pou jodi a. Mèsi paske w te pran le swen gade tout videyo a. Pa bliye ou kapab ekri nan kòmantè a di nou ki pwochen videyo ou ta renmen nou pote pou ou. Kontinye swiv Slap sou tout rezo yo, sou Facebook se Slap, sou YouTube se Slap Haïti an kreyòl, sou Instagram se Slap 509. Babay tout moun, n a repale nan yon pwochen videyo.